Mwen, m se Ayisyen. Non sèlman m se Ayisyen, m ap viv nan mitan kè Pòtoprens. Sa vle di, m ap viv avèk yon doulè, m ap viv avèk yon blesi. M wè anpil bagay deja. E anpil nan nou se rezistans n ap fè. Devan je m, paske Leta pran tan pou ban nou pyès, mwen wè jèn, mwen wè frè m ak sè m k ap pase anba flanm, paske yo fè pyès yo nan men Leta sa a, e Leta a pran tan pou ba yo l. Mwen wè manman k ap kriye jis souf yo koupe pou pitit yo k pase anba flanm dife. Se pa etranje k fè l, se frè ak sè nou yo ki ap fè l. Mwen wè devan je m moun k ap mouri grangou. Mwen wè devan je m moun k ap kouri kite lakay yo, san destinasyon. M tande nan zòrèy mwen, frè m ak sè n yo, moun nou panse ki ale nan peyi kote n, nan peyi etranje, kote n panse k gen lavi, men k ap veye ice, strès. Mwen wè frè m ak sè m yo k ap soufri, k ap viv avèk tout blesi sa yo, tout doulè sa yo. Mwen wè devan je m, nèg ki di yo se Leta, k ap kouri moute maten, midi e swa. Lè w kontre avè yo nan lari, si w pa met kò w sou kote, y ap pase sou fyèl ou. Mwen wè devan je m, lè y ap pale, k ap pale avèk kouraj, k ap pale tankou yo te itil nou. Men yo bliye vrèman doulè nou. Depi 2015, mwen gen yon pitit gason. Sa vle di mwen m konn doulè lè yon manman, lè yon papa pèdi yon pitit, byen antandi m poko pèdi yon pitit, men m konn kisa yon moun santi lè l wè pitit li k ap soufri, vwa pou l ta wè pitit li ki mouri. Sa fè bon ti tan wi depi vwazen ap kouri dèyè nou. Sa fè bon ti tan depi vwazen ap maltrete nou, bat nou. Mwen wè nan yon videyo, yon dam ki an plèn senti, y ap maltrete. Mwen wè videyo tou, fanm ayisyen yo ki nouris, vwazen an pa gen pitye pou yo, maltrete yo, mete yo kouche atè tankou chyen. Sa pi mal, nou tande bri sa a, kri sa a, doulè sa a, Sefora ki pèdi lavi l pou de rezon, paske l entèlijant, paske l se Ayisyen. Mwen konn wè kijan dirijan nou yo sansib pou fè tweet pou nenpòt ti sa k pase lòt peyi. Men ondirè m pa wè pèsòn moun ki di anyen pou Sefora ki pèdi lavi l nan eta sa a. Pèp ayisyen, n ap tann nou soufri plis, n ap tann frè ak sè n mouri plis, n ap tann se nou tout ki pou peri ansanm, osinon, jodi a n ap leve kanpe pou n di non. Menm si yo pa tande vwa nou, nou pa ka fè kòmsi n alèz nan sa n ap viv la a. Se pou n kontinye fè tande vwa nou. Se pou n kontinye di non. Se pou n kontinye frape pòt kay yo, anpeche yo byen dòmi, anpeche yo byen fonksyone, pandan nou menm n ap soufri. Nou sipoze dènye jenerasyon k ap viv sa k ap viv la a. E jodi a, ni mwen, ni ou, nou se yon responsab, paske se nou ki la pou di non. Se nou ki la pou ki wè sa n ap viv, ki pou leve kanpe, ki pou di non, on pèp pa dwe viv konsa. Pèp ayisyen, se twòp atò. Ann leve kanpe.